sa, ou pa gen dwa pèsiste m pou di m fòk m renmen avè w. Toujou. Menm jan w gen dwa pou pèsiste m nan, m gen dwa tou pou m joure w. Men sa m di an, men sa m di an frè m ki fè tout vire, li al rele onk, li di sesi, li di sela. An m pa gen, ou gen dwa pou vin koze mwen, m pa gen dwa pou m di non m pa vle. Trè byen. Mwen menm mwen di w konsa ou menm, w ap joure masisi w di yo pa gen dwa antre nan inbox ou, ou menm èske ou menm ou gen dwa pou antre nan inbox masisi? Èske ou menm ou gen dwa pou antre nan inbox mwen pou vin jape? E sa m di w. Mwen nan live la, mwen di w bon ti grenn, Èske w pa konn pale avèk mwen? Oh, mwen konn pale avèk ou paske w te, paske w te, ou te fè yon bon zèv, m te ekri w pou m te di w felisitasyon pou sa w fè a. M di non, mwen menm avè w m te gen yon relasyon. Okontrè, ou te dèyè m pou m te retire w Ayiti. Ou di m konsa, oh, pa pèmèt ou e Cassie ki voye w. Trè byen. Trè byen. Cassie ki voye m. Se menm bagay sa ki pase avèk Zwing nan. Sa se menm istwa idantik ki pase avèk Zwing nan. Wa e kòmsi la, moun Ayiti an yo, ti mesye Ayiti an yo, anpil nan yo, nou gen dwa byen avèk yon masisi, nou gen dwa gen lyen avèk yon masisi, men pa monte sou entènèt pou vin denigre masisi. Ok? Pa monte sou entènèt. Lè m ap pale avèk li, m toujou make sure ke m voye 4 ba li. Sa se 4 mwen fin voye ba li pa twò lontan. M voye 4 ba li sou telefòn li. Ou wè li? M al nan machin nan, m voye 4 ba li. Ou tande? Tande vwa l. Ok bebe mèsi m jwenn li cheri m jwenn li ok mèsi anpil. Ou tande? Mwen voye, mwen. Ok bebe mèsi m jwenn li cheri m jwenn li ok mèsi anpil. Kounye a w pral di yo pirate vwa w. Bannan nòt, son radyo ki te ouvè. Epi radyo a fèmen. Ah ou genlè okipe ou okipe. Si mwen ou voye apèl la ale, men si mwen rele w ankò wap. Yo te pirate vwa w cheri. Talè cheri map re. M pa nan match. Son radyo ki te ouvè, epi radyo a fèmen. Ah ou genlè okipe ou okipe. Kounye a w pral di e vwa w yo pirate. Bon cheri, m ekri w ou li mesaj mwen ou pa janm reponn mwen. Epi wap di m sesi, fò m fò damou, fò m sela, fò m selaba. Èske w pa janm vle pale avè m? Ou konn ap rele m m ap meprize w, m pa dèyè w. M ap meprize w, m pa dèyè w. Kounye a w pral di e pirate yo pirate vwa w. Ou kanpe nan live la w ap desann mwen, w ap di konsa se 50 dola yo ban mwen pou m vin pou m vin meprize w, pou m vin rejte w, pou m vin pale mal. You know? Men, sa k fè m pa nan zanmitay avèk ou, sa k fè m separe avè w, mwen bloke w, se paske ou ban m manti, ou wè. Men nimewo de telefòn nan, 46 97 81 92. Trè byen. Ou voye ak de nesans ou ban mwen tout pyès ou pou m te enskri w nan bagay kou espanyòl isit nan Sendomeng, lè w vini pou m enskri w nan espanyòl. M t ap fè w monte isi. Men se de seri de konpòteman w ki fè m pa monte isit, paske pandan m pral voye 100 dola ameriken ba ou, ou di m pou anivèsè w, ou te voye de twa ti rad ban mwen, ou voye rad ban mwen, ou di m konsa w vle sa yo pou anivèsè w. Mwen di w konsa, ok, yo nice. Wè, ou voye jeans ban mwen pou anivèsè w. Ou di m anivèsè w se le 20, anivèsè w se le 28. Ou bezwen pou w gentan al fè photoshoot le 26. Ou konprann? E pa okenn mizè. Peterson se bon masisi li. Peterson se yon biseksyèl. I mean, pa gen pwoblèm, ou pa oblije vin monte sou entènèt pou w di masisi w ye. Ou pa oblije vin monte sou entènèt pou w di w annafè masisi, men ou kapab gen un peu de retenue. Epi se pa first time ap voye lajan ba ou. Ou pa ka gen retenue, ou sipoze gen yon retenue lè w tande y ap pale de masisi, ou di monchè konvèsasyon sa pa enterese m. E ceci en 2022 la relève la kòmanse. Depi se yon vagabon ki annafè avèk masisi, kèlkeswa l pa avè m, kèlkeswa l ta avè m, depi w konnen w annafè a masisi, tekilize. Depi w konnen w te ap fè annafè a masisi, lè w tande konvèsasyon masisi sou entènèt la, vire bouch ou. Se paske gen twòp masisi sitirèz ann Ayiti ki fè n ap pede ranse avèk masisi anvan nou ka toujou meprize fè entèlektyèl e fè enteresan. E gen anpil nan nou nan etchamay la tou se paske masisi ranse twòp ki fè nou toujou ap fè sa. Mwen santi m fristre, m santi m rejte pou w monte. Lè m di w bon ti grenn pa kite m rive nan ekstremite sa avè w. Ou di m kokorat, montre yo. Kote w jwenn konvèsasyon? Mwen di w bon ti grenn men kote w fè 19 minit, men kote w fè inè de tan w ap pale ansanm avèk mwen. Men paspò w, men non w. Ou di m manti e peye yo peye w. Paske m te ansanm avèk Kasi, paske bon ti grenn te renmen avèk Kasi. Bon ti grenn renmen avèk Kasi, bon ti grenn renmen avèk Ada. Li di konsa, puiske Kasi montre. Gade, m pa pase rès nwit la, m poko janm te bezwen rive nan ekstremite sa. Bon ti grenn vin fè m pase pou m kokorat. Kounye a tout moun anba live la ap di oh 50 dola yo ba li a wi, ki fè w wè l ap vin oh li nan grangou, Cassy peye l, m di bon ti grenn ok you know what, m bay vag. Oh non! Pa bay vag! Grapyay pa bay vag! Mwen di waw! M di bon ti grenn ou sure ou bezwen fè sa? You sure? Li di m wi, fè l, ou pa gen prèv, m te konn pale avè w. Ou pa gen anyen, m te konn pale. M di bon ti grenn cheri, ann bay vag. Ok, n ap bay vag paske m pa bezwen desann nan nivo sa ansanm avèk ou. M leve de men m anlè, pitit. Bon ti grenn di m kontinye. Wè, piga se pou 2 jou, mwen pre pou sa. Men tou, m ap gen kondisyon. Li di m l ap gen kondisyon. M di se ou ki pral konnen. Ok, m di, nan jan ou pral viv avè m paske mwen, mwen prè. Ok. Poukisa w ap fè m sa? E ou k fè m? M di konsa, ok ou prè. M di ki pwojè w? Ou di men pwojè. M di ki pwojè w ap gen lè pou Sen, lè nou rive Sendomeng nan? Kisa w vle fè paske m ta renmen, epi n ap pale, m di m ta renmen ba w yon libète bagay. Ou di mwen gen pwojè pou m fè biznis, mete tèt mwen ak moun ki nan vi m nan pou m grandi, pou nou rive lwen. Mwen gen anpil pwojè, m jis vle kòmanse ak biznis lan ki ka banm pou m reyalize tout rès yo. Ok. M di ki biznis? Ou di m achte rad, revann sandal, bagay, e antre Ayiti sòti, rad ak tenis. Mwen di ok, m di se bèl biznis wi. Ou di m wi, bèl biznis. Ou fè m vin sanble yon ti kokorat k ap rasanble tèlman w ap fè rizèz ou, w ap jwe avèk mwen. C'est ma parole contre la tienne. Kounye a gade nan ekstremite w fè m rive. Pandansetan mwen di w konsa, sexy, mwen di w konsa, kalmate Peterson. Peterson, fè wòl ou, pa mete m nan ekstremite. Ou di m ti kokorat, se peye yo peye w 50 dola pou vin ranse avè m, paske Cassie wè m kite l. Pandansetan m te avè w anvan Cassie. Cassie se rès mwen l pran, ok. Lòt fi a k ap radote a, Ada se rès mwen l pran, paske m te avèk ou anvan tout medam sa yo. Se zen masisi avèk bèt a kòn. Ok ya. Mwen di men, m di konsa moun gen mennaj, oh depi kilè m te ekri w konsa moun gen mennaj ou te fache paske m te ekri w ou potko renmen reponn. M di sorry m te okipe. M di konsa sa se menm e menm toujou wè w online. Ti jalouzi k ap fèt, ti jalouzi d'amour. M di brèf, ou ka toujou raple m apa m pa ekri w. Ou pa reponn chere ok. M di met kran paske m bezwen gason enpozan. Ou di kou w ekri mwen m ap ekri w tou cheri pa di sa ok. M di dakò. M di ou anfòm bèlòm. Li di konsa men ni. Kounya m tande Cassie t ap achte viza pou kilè w ap fè m vin jwenn ou la baby. Ok. N ap pran zen an zenyèz yo. 2000 moun se pa sa m stope zen an. Share live la pou 2000 moun monte nan live la se pa sa m pap patajel epi voye flè voye kado m vle live la anrichi voye kè pa bliye pou tape ekran pou live la rive a 100.000 views tape ekran tape ekran pou tiktok wè son live d'amour voye kè zenyèz yo 2000 moun vit nan ba live la la 2000 moun kach anba live la sinon map kanpe rès zen an Peterson ou rizèz twòp kounya m tande w rele tèt ou bon ti grenn ou son move grenn ou ye on move grenn tu n'as pas de couille paske w sòti pou w blaze m si w te vle pwoteje oubyen m pwoteje w sa li ye nan tèt masisi a li konnen n ap pale depi an mas la mesaj yo efase cheri se iPhone mwen genyen mon amour iPhone mwen genyen iPhone ap sonnen nan koko w li p ap janm efase e vre e vre cheri e piyay e piyay masisi iPhone pa janm efase anyen cheri w ap konn jòj iPhone nan menm si w efase l sivi nan langèt ou cheri humm. Kounye a kòm mwen vin gen 2 telefòn, m te efase yon WhatsApp pou m voye, pou m voye WhatsApp, m te efase WhatsApp Messenger pou m voye WhatsApp la sou WhatsApp Business. Bougalong nan gèlè kon, bougalong nan gèlè panse ke mesaj yo efase. Kounye a li ta pral blaze. E sa, e sa k te rive Zwin nan wi. Li te bezwen blaze a pè. 2000 moun. Zen an kanpe 2000 moun. Zen an kanpe 2000 moun. Kou m wè 2000 moun m ap kontinye. Depi nou bezwen zen an la 2000 moun cash. Oh ogou oh manke nwaye manke nwaye nan sendomeng anyen pa regle manke nwaye oh agouye manke nwaye nan fè relasyon se mwen menm ki pa gen chans epi map di w sa. Mennaj ki nan vi m kounya la, sa pap janm rive w si m pa kwaze w sou entènèt k ap mete pou mwen. Menm si w yon vagabon m te mèt konyen avè w, m te gen dwa separe avè w fè vi w sa pap gade m. Men afè kesyon pou monte on live devan m pou w ap blaze m nan, w ap blaze kominote a la, m p ap pran sa nan men okenn vagabon. Te mèt gon vagabon, m te konn pale avè w depi an 2006, depi m wè w vin sou, depi m wè w vin sou entènèt la w ap chante kaka sou masisi, ou te mèt marye a madanm ou m ap fout nou tout nan zen. M p ap sipòte paske nou fè masisi twòp bagay. Se nou menm ki toujou antò, lè fini ankò, Kounya Dior la li menm chawony santi a m pat nan anyen avèk li non li di konsa ooh j'ai commencé à douter parce que m te panse Cassie ki te peye w vre ou byen avèm ou nan inbox mwen wap fèm lakou pandan ce temps sa li ye masisi pawòl masisi pa kredib se pawòl nou poko sou zen vre 2000 moun la se pawòl etero a ki kredib mwen menm menm m pa moun sa vle di pawòl mwen pa bon. Konprann? Nou nève m. Mwen gen yon vagabon m te avè w, m te konn konyen avè w, m wè w ap danse. Gen vagabon la m te konn konyen avèk yo, ki te mennaj mwen lontan lè m te sou Facebook. Kounye a m wè y ap danse sou TikTok, m pa menm salye yo pa salye m. Ok, sa pa zen m. Men jou m kwaze youn k ap mete pou masisi, konnen pou m pa konnen. Wè pou m pa wè w. Nou fòk nou kite mès sa. Pase masisi fè nou di byen. Masisi ba nou manje, masisi ba nou bwè, masisi peye bil nou, masisi fè tout bagay pou nou. Kounye a nou menm, moun ki renmen nou, nou gen mès sa. Moun nan ap envesti pou nou, l ap peye kay pou nou, l ap ba nou manje, l ap ba nou bwè, l ap peye bagay. Nou tankou moun nan e papa nou l ye. Kòmsi m pa pouse timoun, m pa pouse fanm, m pa pouse gason, m pa pouse pitit, m pa konn ansent pandansetan yo pran swen nou pase manman nou a papa nou pase manman nou rive yon moman li pa ka kontinye avèk nou ankò dakò. Men poukisa, sa vle di gen anpil masisi k ap pran poto, masisi a bezwen pou l pale ansanm avèk ou pandansetan w sòti a yon bèt a kòn. W ap jwe avè zanmi w, ou chita nan baz zanmi. Pandansetan masisi sa k ap peye bil ou a, k ap pran swen w, ou pa janm ba l yon ti love, ou pa janm sou li ditou, w ap meprize l, w ap maltrete l. Pa vre?